Pouf, dife. Depi m lage, se kòmsi se yon bonm dife. Pa di w pa t konn sa. Ou sou chanèl pa w la menm ki se chanèl Bebe Tasso a, ki baze sou maji lakay. M la pou m moutre w sa w pa t konnen de maji. Jodi a, men yon bonm videyo m pot pou ou zanmi m. Èske w te konn sa? Gen moun ki pral di w ap mache kay bòkò ou nan maji. Lè sa a di non, m pa nan maji. Se chanèl Bebe Tasso a m ap swiv epi m aprann tout bagay sa yo. Zanmi m, se pa yon gwo bagay. Ou wè ti ekriti wouj sa ou wè ki make subscribe lan? Sa vle di annik klike sou li. Ou wè lè w klike sou li, li p ap wouj ankò, l ap vin nwa. Pase lè sa ou abòne ansanm avèk chanèl la. Epi kote w wè ti dwèt pous sa, annik klike sou li zanmi m. Si toutfwa w ta bezwen pataje videyo m yo, klike sou sa. Epi ou wè lè w fin fè sa zanmi m, pa gen kè kontan pase m non. Antoulèka m sou travay. E bonjou bonswa tout fanatik Bebe Tasso yo, kèlkeswa kote w ye nan mond sa, kèlkeswa kote w ap branche chanèl sa. E m vin avèk yon lòt videyo pou ou ankò jodi an, m vin moutre w kijan pou fè mennaj ou panse ansanm avè w chak jou. Chak jou ki pase, chak jou ki genyen, chak jou, chak jou ki la ki egziste, pou mennaj ou panse ansanm avè w, pou mennaj ou mete w an premye pozisyon nan tèt li. Ban m di w yon pawòl. E gen de seri de fi, lè mennaj yo te Sendomeng ansanm avèk yo, di mwens Ayiti, lè mennaj yo pa t ko vwayaje, mennaj la te toujou renmen yo, toujou ap pale ansanm avè yo chak tan. Men, e, difèt ke mennaj la vin vwayaje, mennaj la vin a lòt kote, pa gen lanmou ankò. E pa gen lanmou ankò. Mennaj lan vin bliye l, e pa rele l, yon lè konsa lè lide di l, bon, sa a fini. E sa a fini, sa a fini, sa a fini. Sa m pral di yo la, depi w fè yo jan m di w lan, on sèl bagay m toujou di nou sa. Kèlkeswa sa n ap fè, kwè ladan l. Pase m toujou di nou sa, menm Bondye, depi w met ajenou w pral priye l, ou pa kwè nan lapriyè w pral fè a, li p ap menm tande priyè w la menm. Pase kwayans an premye. Kwè nan sa w ap fè a. Epi w ap wè tout bagay oke. Ok. E kisa w pral fè pou ka fè mennaj ou panse ansanm avè w chak jou, chak jou? Se pa yon bagay ki difisil pou fè mennaj ou panse ansanm avè w chak jou. E pa yon bagay ki difisil. W ap sèlman bezwen yon papye blan pou fè mennaj ou panse ansanm. Mwen m pa gen papye blan non, men se a sa yo m toujou sèvi kòm papye blan. Ni lè yon moun vin travay bò kote m tou, se a sa yo m konn sèvi kòm papye blan. E gen de pafwa pase m plis alèz nan sa yo lè m ap sèvi ladan yo. Ok, bon. M ap moutre nou egzanp la ladan l. Men nou menm se pa papye sa n ap achte non, n ap achte yon papye blan e yon papye blan yo. Ok. Timoun ban m moutre nou kijan nou pral fè maji sa. Kot plim mwen? E n ap bezwen yon plim. N ap bezwen yon plim, n ap bezwen yon plim, m pa wè plim mwen non. Bon, pa gen pwoblèm. M pa wè plim mwen, e men n ap konprann kanmenm. Ann ale timoun. E men kisa w pral fè. W ap pran papye blan. W ap bezwen yon grenn balèn blan tou. Yon grenn balèn blan. Ok timoun, e men balèn blan m nan. M kenbe balèn blan m nan nan men m. M kenbe balèn blan m nan nan men m. M fè 7 mak pandan m ap rele Kasandra 7 fwa. Pase mennaj mwen an se yon fi li ye. Pase mwen menm se yon gason. M rele Kasandra. Cheri, m fon mak. Cassandra mon amour, m fè 2 mak. Cassandra doudou, m fon mak. Cassandra chérie, on lòt mak. Cassandra mon amour, on lòt mak. Cassandra chérie, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Epi m rele Cassandra ankò, epi m fon lòt mak ankò, fè setyèm mak la. Kou m fini timoun, papye blan m nan men m. Tande, papye blan m nan men m. Kounye a m pral resite yon priyè sou papye blan. Kisa m pral di? Gade, ou wè la m konsantre m nan sa m pral fè a. M pral rele grann 7 fwa. M ap site non grann 7 fwa. M ap di grann, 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 grann. Ou menm ki dirije tout fanm sou latè. Ou menm ki dirije m. Ou menm ki dirije Kasandra. Ou menm ki dirije tout fwaye. Jodi a la menm m revoke w pou ka al nan panse Kasandra pou fè Kasandra panse ansanm avè m chak jou ki chak jou k pral pase, chak jou ki egziste, chak jou k pral vini. Se mwen menm sèlman pou Kasandra reve, se sèl mwen menm pou l ap panse. Se pou l gen vizyon pou mwen, se pou l ede m. Paske m pa kapab pou kò m. M renmen Cassandra. Fè l panse ansanm avè m chak jou. Fè l reve m chak swa nan dòmi. Grann, m konte sou ou. M ba ou kleren, al fè travay mwen pou mwen. Epi m jete 3 gout kleren atè. M jete 3 gout kleren atè. 1, 2, 3. Epi m pran kou kleren m mare tèt mwen. Epi m pran balèn mwen, timoun, m limen balèn mwen. Se yon bagay ki trè fasil. M limen balèn mwen. M fin limen balèn mwen an, kounye a m pran plim mwen. Eskize m timoun, plim mwen an pa bon, men m pral montre nou. M ale anlè papye a, nan tèt papye a. Nou wè nan tèt papye a, m make non pa m. Nan tèt papye a la. E, pa egzanp, mwen menm m rele Johnny, m make Johnny nan tèt papye a la. M al anba papye a nèt, anba papye a. M make non Cassandra avèk tout sinyati l. M make, e, la m te make Johnny avèk tout sinyati l, la m make Cassandra avèk tout sinyati l. Nan mitan papye a la, kounye a nan mitan papye a la menm, m ap make tout sa m gen bezwen. Tout jan m bezwen pou Cassandra ye ansanm avè m nèt, tout kilè pou l panse ansanm avè m. M ap, gade, m ap ekri tout nan mitan papye a. Non m anlè, non Cassandra la, epi m ekri tout sa m bezwen la. La nan papye a. Nan mitan papye a. Kounye a timoun, kou m fini, kisa m fè? M fin fè tout bagay sa yo, m vlope papye m. M vlope, m vlope. M vlope papye m, m vlope papye m. M vlope papye m, m vlope papye m. Epi m chache fil nwa m. M pran yon fil nwa, m mawonnen papye a. M mare papye a, m mare papye a, m mare papye a, m mare papye a. Ou wè papye sa? M mare l. M mare l, m mare l, m mare l. M ap mare l sou pòl mwen. Tout sa m ap fè sou pòl mwen. Tout sa w fè nèt sou pòl ou. Epi kou m fini, epi kou m fini m ba l 7 mak. E m ba l 7 ne, eskize m. M ba l 7 ne. E 1, 2, 3, 4, sou pawòl mwen, m ap ba l ne sou pawòl mwen. Sa gentan fè 4 ne. M ba l yon lòt ne ankò sou afè m. 5, Kasandra, panse ansanm avè m chak jou. M mete w la pou kase mwen menm sèlman pou reve. Menm nan dòmi nan vizyon se mwen ki pou ap parèt devan w. Wè m ba l 7 ne, m kase fil mwen. Ok. M kase fil mwen. Fou. Ou wè sa? Nou wè sa? Ou konn sa w pral fè? Soulye dwat ou. Ou di mwen si se a sandal ou soti nan lari. E w ap kite sa, w ap mache ansanm avèk sa fè 7 jou. 7 jou san retire l. Ok, pa egzanp, e, bon, m pa gen soulye. M ale nan grenn soulye dwat mwen, m fouye sa anndan soulye dwat mwen, m mache ansanm avè l fè 7 jou. Lè m ap sot, m ap mache nan lari, m met sa nan grenn soulye dwat mwen, m mache ansanm avè l. M chita lakay mwen, m mete l nan grenn soulye dwat mwen, m chita, m chita avè l. Pandan 7 jou. Pandan 7 jou, 7 jou. Epi, ban m repons. Pandan 7 jou. Epi w ap wè nèg sa ap ekri w dri, l ap pale ansanm avè w dri, nèg sa ap gen vizyon pou ou, l ap panse ansanm avè w. E, bon, m pa konnen si se Ayiti ou ye oubyen Sendomeng. Kanmenm fò nèg sa antre w kote l ye a. On sèl bagay, mache ansanm avèk sa, mete l anba grenn soulye dwat ou, mache pilonnen l, mache ansanm avè l pandan 7 jou. Epi, rezilta nan de pla men w. Bon, si w te renmen videyo a, abòne ansanm avèk chanèl mwen an, like. Zanmi m, se pa yon gwo bagay. Ou wè ti ekriti wouj sa ou wè ki make subscribe lan? Sa vle di annik klike sou li. Ou wè lè w klike sou li, li pap wouj ankò, l ap vin nwa. Pase lè sa ou abòne ansanm avèk chanèl la. Epi kote ou wè ti dwèt pous sa, annik klike sou li zanmi m. Si toutfwa ou ta bezwen pataje videyo m yo, klike sou sa. Epi ou wè lè w fin fè sa zanmi m, pa gen kè kontan pase m non.